manje anvan m vin kouche. Kounye a la, m al lave veso. M tou fatige, m tou fatige la wi. Kot pitit la? Genlè w ap dòmi. Sa w genyen? Epi w wè m la ou pa ede m lave veso, ou pa ede m fè anyen menm. M ap pale avè w wi. Hein? Epi genlè w ap dòmi. Se kò m te fè m mal maten an. Vin ede m lave veso yo non. Ah, pa mwen menm lave veso yo non. Ou fatige? Sa t ap fè? Kò a te fè m mal. Ay! Sa t ap fè depi maten ou pa ede m fè anyen menm nan kay la? E w konnen m sòti, m panse w t ap ede m fè lofis wi. Non, m te gon ti randevou maten an. Ah, ou t ap sòti ou pa di m sa? Non, bon, ou pa t la, koz konnen. Ou te manje, m te fè manje kite pou ou wi. M te pran ti bagay tou piti. Ou pa grangou? Pa tèlman konnen. Men ok, fin lave veso m pral voye w pou mwen tande. Men ok. Pa gen pwoblèm. Ba yo byen fre, ap mache, kale ti kò yo. Ou menm se bagay pa. Sa mwen avi yo. Yo byen fre, kale ti kò yo. Ay, pa tèlman renmen fè. Alo, Dja. Ou fini? M fini. Ebyen ok, m pral fè w tande. Alò, m santi m te fatige, m pa ka pati kounya. Ale monchè. Ah. Ah, si m pa pati kounya, madanm. Check men, lari a menm, si w pa brase lari a pa fini. Si w pa pran kòd nan lari a menm, w pa konnen sa ki bon nan lari a. Lari a fò brase, papa, bagay cho. Chòdi mesye. Mesye fanm sa fèt yon jou dimanch menm. Kèt mesye, waw! Bonswa ma belle. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm? Kòman w ye cheri? Anfòm? Byen sa. Vrèman felisite w pou bonte w. Mèsi. Atè vrèman, lè m t ap tande ke yo te di te gon zanj sou latè. E jodi a m prevwa sa. Sa se zanj lan wi. Sa k pou sa. Vrèman, vrèman, yon moun tankou w pou t ap met konsa pou nan nan tout tan m. Yo te toujou di konsa, zanj gen pou soti nan syèl la desann sou latè. Vwala. Gen pou mache sou tè a. Sa se li. Sa se zanj lan sa wi. Men ton se Jezi gentan vini. Non, se bon, se bon kesyon sa, vrèman. Sa sanble avè. E pawòl la te pale, te gen. Sa sanble avè zanj Bondye yo k ap mache sou latè a. Ok, sa sèlman nou t ap di? Eskize, vrèman, mwen ta vle konn non w, non pa m se Black Dawens. Ok, non pa m se Lili. Ok, anchante Lili. Non pa m se Sonson. M byen dakò ke non pa w se Lili. Se sa, m ta renmen wè yon lòt fwa ankò. Felisite w, vrèman. M ta renmen ke pou m ta wè yon lòt fwa ankò. E se nan zòn nan w rete? Wi, nan zòn nan m rete wi. Waw. M apèn vin ret nan zòn nan la. Waw, vrèman. Machin sa e machin pa m. Nou p ap gen pwoblèm, ki nenpòt lè nou bezwen fè yon pwogram. Nou vle al kwa kèl kote nou vle ale an m ka mennen nou. Ebyen se granmoun sa sou wout mwen wi baz. Ay zanj lan vrèman. Ah, men ok, m byen kontan m rekonèt nou jodi a. Epi, dakò, m panse ke n ap wè. Ok, dakò. Yeah. Sa k gen, man? W ap byen pase, papa? Mwen konn kijan bagay yo ye, man. M pa tande w menm non, frè m. Ou fè silans nèt. Ki bò sa ye, man? Poze, papa. Monchè, man, nèg bouke nan tè a, wi, frè m. Sa k gen? M pa jwenn moun pou m woule, frè m. Nou sipoze jwenn yon moun, yon medam, menm, pou nou vire, menm. Atè a pa gen anyen pou mwen menm. Ah, monchè, sa pa difisil, man. Anben, kijan w ap jere nou sa? N ap jere sa, frè. Ok, kijan w ap jere, e ou menm? Bon, atè. M pa atè jiska mentnan. Byen petèt ou kwè m kanpe sou tè, poutan m pa janm atè. Anben, w ap jere m nan fason sa? Nan sans sa, m pa wè l, li pa ankò konplike menm. Kilè n ap pran lari a? M panse nan jou k ap vini an, n ap tcheke sa, n ap met tout bagay yo plat. Anben, fò nou chache yon moun pou nou pran, pou nou vire nan lari a, men vit. Bagay yo fò gon moun menm. Men nou pral gen boul bagay nan men nou, frè, pa bezwen pè. Nou pral gen boul bagay nan men. Chita non. Mwen chita wi. Yon bagay m ta wè pou achte pou mwen wi. Ah, matant, m pa santi m ka achte. Sa w genyen? Fò w di m wi pwoblèm ou. Esplike m non. M ap imajine papa m anpil. Sa k pase? Bon, ok, imajine, depi m piti, m pa konn papa m. E, anplis ankò, isit pa ofri m anyen. Menm travay, m pa ka travay. Men eta m, men gade, men eta m. Pitit mwen, depi l tou piti, mwen jwenn ou vrèman. M te jwenn ou bò lari a. M te bezwen yon timoun, m pran w. Men m pa janm konn kiyès ki granmoun ou vrèman. Bagay sa se mande pou n al mande pou nou wè èske m ka jwenn granmoun ou. Fòk nou regle sa. Se bagay sa w ap zanmine an? Fò w pa twò panse wi. Ah bon dat map tann ou la menn m pa janm wè kote ou ye M chita en menn dat map tann ou la m pa janm wè w Yo m pa kwè map ka fè anpil tan la non pase lè a rive menn m gen m ale freo Enben ok Li bezwen atis la? Enben di l si l bezwen atis la make Bivendji production epi lap ale sou youtube lap wè nou tout atis yo ou konprann. Wap wèm tou monchè e mwen ki Kendyles Don. Bon ok pa gen pwoblèm. Map tann ou menn pase m pap ka ret anpil ok. Yeah of course. Ebyen nap pale menn. Cheri m pale w silteplè. Ok. M anfòm wi. Ou anfòm? Bon pou m byen di w, se premye fwa nan vi m mwen wè moun tankou akansyèl. Nan je m ou fè m wè tout koulè. E m p ap gade w tankou timoun, nan je m menm nan nwit ou fè m wè solèy. Pa fè m wè w jis pou rann mwen egare. M konn pran anpoul yo pou solèy. Waw, m te anvi genyen nan vi m. Mwen m gen mennaj mwen deja. Ti mennaj ou a, li p ap ka posede sa. Ou kwè? Li p ap ka posede sa. Paske, menm lè w pa vle di m, paske tout lide m di m se, ou gen dwa pa vle di m sa, men mwen sa. Paske l ap trè difisil pou yon moun parèt bèl nan pwen sa lè l pa wè sa. Mete m bò kote w pou pale avè m. Ou kwè? Si m pa t gen mennaj m te ka pran l, men m gen mennaj mwen. Se lè sèl antre nan vi m. E dèfwa konn chanje bagay sa dlo koule nan zye m pase m anvi rekonèt papa m. Papa m pa bon m pa konn si l mouri ak si l pa mouri bon m pa konn kòman l ye. Bueno, sa m pa ka di w non ni wi fòk nou al mande pou nou konnen èske papa w la deja. Ou gentan jènjan. Donk se mennen nan ti mennaj ou prale. Non, men m pa sou bagay konsa. Kote w prale talè? Sòti m ap sòti. W ap sòti avè m? Epi matant genlè pito m sòti avè w? Non, timoun ou ye, m pa ka sòti avèk timoun. Granmoun m pral sòti kounye a ou di m pral sòti avè w. Oh, sa pa anyen, m sòti avèk matant mwen. Lè yo nou ansanm, si yon, pa egzanp, si yon ti vagabon ta vin pale ansanm avè w, ba. Non, timoun ou ye, timoun se lakay pou rete. M p ap sòti ak timoun. E wi. Wi. Dayè, jou m gen la, lè mwen, m pral fè yon ti kouche. Ebyen m pral gade pou m wè, m pral Beligwa, m pral pou m wè si m jwenn papa w avèk tout manman w. Deja konnen w twò gwo nèg, ou pa ka rete lakay mwen ankò, e pa vre? Ou bezwen jwenn granmoun. M pa di sa non. Ebyen oke, m pral mande pou m wè depi m jwenn, pou m ka jwenn granmoun ou, pou w al jwenn granmoun ou, tande. Enben dakò. Men konpòte w byen, piga w fè dezòd. M pral soti, m ap kite w lakay la. Piga w fè dezòd non. Non, pa bezwen pè matant. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Dakò. E m ap vini pita, tande. Ebyen oke. Kenpòt moun ki vin mande mwen, di m soti, m ap vini. Ebyen oke. Piga w fè menaj non. Non, m pa fè menaj non. Ebyen oke matant. Antre nan vi m cheri, paske m vrèman renmen w, m te vle di w sa. Bon, anvan tou n rive pi lwen, m ap tou di w non. Non pa m ye Kendy Lesdon. M ta renmen konnen non w. Dara. Chante Dara. Bon, ou se yon bèl moun. M toujou wè w souvan, men a chak fwa pou m rele w, m pa janm gen chans pou m rele w paske m toujou anlè. E nan Bisonò m rete nan kay wè ki gen pil kamera sa yo la devan an. Ok. M kwè ki bò ye. Enhen, pi devan la. W ap sonje yon lè m te rele w la. M pa konn si w ap sonje lè. M pa sonje. Yon lè m te. M te reflechi, m te. Yon lè w t ap mache avè yon sè w, m te rele w, ou pa t reponn. M pa sonje sa. Bon, ebyen, m p ap rive pi lwen avè w si pou m di w m renmen w. Kisa w ka fè pou mwen tou? Ap panse sa mwen. Mwen pa nan panse paske mwen pou dòmi an la m pa nan panse. Si w ap panse, w ap fè m pa ka dòmi. Tou di m, èske n ap ka ansanm? Wi, n ap ka ansanm. Fò m panse ankò paske m gen mennaj mwen. Ou gen mennaj? Wi. Kilè w ka ban m repons la? M ba w repons la lòt semèn oubyen demen si Dye vle. M espere demen si Dye vle. Sa bon? Ok, ebyen n ap wè. Dakò. Se gen yon bèl bout moun la renmen. Kraze m fò m frape l kanmenm. Fò m frape l se kanmenm menm. Ok, mwen ale menm. Sa m jèn jan nèg. Nèg se nèg lakay nèg jèn jan. Avanse de pale m chita la. Chita la. Yon bèl timoun. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm. M ka chita bò kote w silvouplè? Bò kote m? Ou ka chita, men tout espas la men se pa bò kote w ka chita. Non, bò kote w m ap chwazi m ka chita. Ka chita, sa depan de ou. Ok, menm si ou pa dakò, m ap chita bò kote w. Mwen chita la pou kont mwen. Ou pa renmen m ankò bò isit la? Renmen? Wi, m renmen. E kote l? Mwen renmen di w sa cheri. Ou wè tout bò isi a la, tout kay sa yo bò isi a la se mwen. Menm si ou wè m la, ou pa renmen fason m ye a la, ou pa bezwen pè pou sa. E kisa w di m sa? Sa pou m di, pou m di tout kay sa yo pou ou, epi sa w vle pou m te di w? Ou pa ta renmen pou w ta madanm mwen pou e ou k ap viv nan tout kay sa yo bò isi a non? Pou kay yo pou m avè w, paske ou gen tout kay sa yo a pou m ansanm avè w, pou sa? Wi, ou ka chwazi fè sa. Ah, m pa okipe w mwen se, e pa sa zòt a di. Ah, sa m fè nan vi m. Monchè patnè, fon ti priye la menn bon bagay. Monchè baz, talè a menn mwen rankontre, pandan nou de a t ap mache, mwen rankontre yon dam menn, mwen dam nan e sèl sou je l fiske menn. M gen pwoblèm sa avè w patnè menn. Depi yon dam nan lari a deja patnè, m pa ka di w sa k fè sa menm menn. Mwen dam nan e sèl sou je l fiske wè patnè. Se yon rezon, fanm nan gon bagay nan li. Stil ou abiye. Non, patnè, jan m byen poze m la menm, jan m mete m yon jan, yon jan, yon mòd la patnè. Baz, ou ka pi, bon, ou ka menm pi fre pase m. Sa pral depan fanm nan. M pa renmen prensip sa non patnè. Genlè m pa ka kontinye non. Non monchè, poze w. Fanm nan gon fason, ou konn kisa fi nan gen ladann, fanm nan gon fason, fason kanpe, gen fanm ki renmen fason kanpe, gen fanm ki renmen fason mache. Mwen, gen youn ki premye pase la, depi pase la, sa mwen prale pa nèg. Kot fanm nan, kot fanm sa soti? Rete la, wè, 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 patnè. Mwen depi pase la, mwen ki prale papa. M konnen se ou ki prale, sa pral depan. Toujou di sa, sa pral depan. Fanm nan, gon kote gon feeling nan nèg. Li ka wè tenis la nan pye gon feeling ladann. Ou konprann? Gade m. Wè jan m klasik? Non, mwen klasik. Kouman sa patnè? Yo men, jan m santi m byen abiye la men, m santi m byen kouz men, tenis mwen byen chèlbè nan pye m patnè. Anpi je fanm nan e sèl souri fiske men. Pou ki rezon patnè? Sa pral depan baz. Kòman li pral depan konsa patnè? Ya zanmi, banm di w chak moun gen fason abiye. Gade mwen an ti chemiz, ti bagay pye m byen klasik. Gade. Ou bon prensip men ou pa renmen patnè. M pa renmen prensip sa non men. Si w wè, si nou de ap mache, nou de zanmi ap mache, ou wè yon dam parèt sou nou menm, pandan nou kwaze dam nan nan wout nou. Ou pa sipoze pou w ap kale chèlbè w menm, pandan se tan ou deja wè m sou dam nan menm. Prèske bon nan dam nan, papa. Se bon kale chèlbè baz, sa depan de stil ou. Yo, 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 wè, men youn, men youn ap vin la patnè mwen, sa k pase la, sa e pou mwen ye, e pa pou ou frè. Manman. Sa pa pou ou. Pa fin di sa baz, sa pral depan kote je moun nan fikse a baz. E vre menm. Ok. Sa e pou mwen ye. Bèl bebe. Bèl cheri. Yo men, tann mwen la patnè. Tann mwen la. Yo baz. Yo, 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 tann mwen la. Nou de k mache, nou de k mache. Bèl bebe, tann mwen non. Yo men, lage men. Non monchè, nou de k baz, nou de k mache. Yo, lage men. Non monchè, nou kanpe la. Nou de k mache. Ban m esplike w yon ti bagay. Baz. Ban m esplike w. Yeah. Tankou talè a lè ti dam nan te te klike sou ou a, sa m te di w. M te rale w menm lè w t ap pale avè m. M te rale w. Patnè, e pa mwen, e pa mwen k chwazi di m. Èske m te rale w baz? Yo, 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 wè, bay, yo p ap ka ret konsa. Non monchè, blòdè nou ye baz. Non, m pa nan blòdè non patnè. Yo, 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 ban m vag men. Ou fè m baz. Ban m vag papa, m pa nan blòdè. Ale. Kouman mwen souple? Depi maten m kanpe la wi. Tann m bay konsa. Chet men, blòdè sa k kanpe la. Banm telefòn mwen la souple. Sa gen la chibab? Sa gen la patnè? Nou poze wi menn. Epi ou k ap fè aktyalite nan tèt mwen la. Kòman konsa, m pa konprann non. M se ke m gen madanm mwen epi se ou k ap feeling mwen. Ou gen madanm ou? Wi. On kesyon. Non ekri sou rad li mete a? Men se ke non m pa bezwen ekri sou li, se ke tout moun gen yon chwa. Mwen m, sa pa etone m non, men ke ou gen madanm ou. M ka jwenn kwa kèl moun m jwenn nan lari a, m kapab pale avè l, petèt non pa ekri sou li. Ou serye nan sa w di a menm? La alò menm, kòman m fè pa serye a? Epi frè m se pou bal w ap travay wi frè. Pa misye pouse m menn. E pa pouse se Pou ki rezon w fè sa menm? L ap gen bal ladann tou wi. E vre? Ou pa eseye konprann sa? A men menn m retire kò m la, non, pa Non m pa prale sou ou. M retire kò m tou. Pa gen danje frè.